Kounye a la nou fèk apwoche Bahamas, ou ka gade dèyè m nan la. Se yon bèl eksperyans, ou konprann mwen. Moun ki gen lespri a, ou ka gade teni an, mwens ke 60 dola. E tenis, pantalon, chemiz, mwens ke 60 dola. Men, destinasyon an, li priceless. So lè m tande ti mesye yo ap di Abitan, sesi, sela, nou gen kilti pa nou. Ou konprann mwen? Nou kanpe sou prensip. Nou plante, nou rekòlte, nou travay di. Nou pa bezwen achte yon tenis 800 dola pou lè moun pile li, pou ap kriye. Paske nou konn sa pou nou fè a lajan. E se nou ki mete nèg lavil sou moun. Se Abitan k travay ki voye nou lekòl. So sispann derespekte Abitan. Abitan se kle. Abitan se vi. Se li ki ban nou manje. Epi m gen anpil respè pou moun santi bon mwen yo ki soti lavil yo tou. Moun ki gen edikasyon yo. Ki p ap blame Abitan. Paske nou tout se frè, nou tout soti nan sèl zantray. Bahamas li ye cheri. Mèsi.